Si w gen yon telefòn Samsung nan men w, gade videyo sa. M pral ba ou 2 opsyon ou sipoze dezaktive sou telefòn Samsung ki nan men w lan. Aprè 2 opsyon sa yo, wa va remèsye m nan seksyon kòmantè videyo a. Premye opsyon an, ou prale nan paramèt telefòn sa, lè w fin rive nan paramèt, ou prale nan pati ki make Google. Lè w fin rive nan pati Google la, ou pral nan opsyon ki make tous les services. Lè w fin rive nan pati sa, w ap desann anba nèt, w ap wè opsyon ki make annonces. Nan pati anons lan, nou pral klike sou supprimer l'identifiant publicitaire. Lè nou pral siprime opsyon sa, sa ap pèmèt tout anons pèsonalize yo konn ap ba ou sou aplikasyon, sou sit ki sou telefòn ou yo, tout bagay sa ap siprime nòmalman. N ap klike sou li. Apre sa, n ap klike sou supprimer l'identifiant publicitaire. Tout bagay siprime konsènan piblisite sou telefòn mwen. N ap fè bak, epi nan pati sa toujou, n ap wè opsyon ki make Utilisation et diagnostic. N ap klike sou li, epi si opsyon sa li menm li te aktive, n ap dezaktive li. Lè ou fin dezaktive opsyon sa li menm, li bon pou yon pakèt bagay, li bon pou batri telefòn ou an, e li bon tou pou telefòn ou an li menm li pa pataje done avèk Google pou done pèsonèl ou yo kapab sekirize. Si videyo a li menm li te enterese w, pa bliye di m sa nan seksyon kòmantè a epi abòne pou plis.